Carel Pèd versus T-Vice, ou medya versus mizik. Sè dènye tan sou tout rezo sosyo yo, w ap tande gon zen k ap bouyi ant Carel Pèd avèk Roberto Martino oubyen avèk T-Vice. Kote ke Roberto Martino ale sou rezo sosyo yo, li di ke Carel Pèd fè pati yon gwoup mafya ki vle kraze dènye albòm li an. Li menm di son triyang de Kai, Enposib epi avèk Nu Look ki kotize lan tout sa k ap fèt la, nonmen non lòt moun, eksetera. E lan menm deklarasyon sa, li arive di Carel Pèd se, sa di, li pa di mo a egzakteman, men li fon on souzantandi ke Carel Pèd son omoseksyèl. Kisa ke nou panse de sa? Nou lan yon moman kote ke tolerans pa egziste ankò. Se le prix à payer lorsque ou chwazi pou yon pèsonaj piblik oubyen ou chwazi pou yon moun popilè oubyen yon selebrite, si w te ka rele l konsa. Se le prix à payer. W ap toujou jwenn yon gwoup ki renmen w, w ap toujou jwenn yon gwoup ki pa renmen w. E w ap toujou jwenn de kòmantè favorab oubyen de kòmantè defavorab. Se ou menm ki pou chèche yon fason pou jere sa de fason adilt. Ou pa ka depi w tande gon rimè san ke ou pa ale lan fon pwoblèm nan, san ke ou pa ale a lorijin pwoblèm nan pou konnen èske gon rezon vre pou ke moun nan di l, èske moun nan di l vre, èske gon rezon pou sa, kisa k pase, eksetera, avan menm ke w fè kòmantè. E sitou lòske w ap fè kòmantè a, ou sipoze pa janm eseye fè pwoblèm nan vin yon pwoblèm pèsonèl. Paske rele moun nan masisi oubyen fè yon souzantandi ke moun nan se yon masisi, sa vin pèsonèl. Lè nou rann nou kont, nou wè li trè fasil pou yon moun rantre de fason pèsonèl avèk yon pwoblèm, m te ka di, ki se yon rimè, san ke pou otan li pa fè analiz de enpak sa l ap di an. Se pa paske yon moun di yon bagay oubyen w tande yon rimè ke yon moun di yon bagay ke otomatikman pou kite kote pwofesyonèl lan epi pou w ale nan kote pèsonèl. Ke yon moun pa dakò avèk yon bagay ke yon moun di sou rezo sosyo, ou tande swa yo di w ke moun nan se yon vòlè, swa se yon ti visye, oubyen swa moun nan gon gwoup k ap peye l, swa moun nan se yon omoseksyèl, swa moun nan se yon. Ou tande moun nan se madivinèz, yo toujou mete yon etikèt sou do moun nan, swa pou yo entimide moun nan, swa pou moun nan fèmen bouch li, swa pou, m te ka di fanatik pa moun sa al detwi lòt moun nan. Paske se sa objektif lan. Lè w atake moun nan de fason pèsonèl, la se kòmkwa dirèj, ou gen yon pwoblèm avèk moun nan. Ou pa gen yon pwoblèm ak sa moun nan di an, ou pa gen yon pwoblèm avèk rimè k ap kouri an, se ke ou gen yon pwoblèm pèsonèl avèk moun nan. Fòk nou fè trè atansyon lè nou ap fè kritik. Kritik lan, si se yon bagay ki di, ou kritike sa ki di an. Men rantre pou di moun nan, oh, li se omoseksyèl, li se masisi, li se madivinèz, li se, sa vin pèsonèl, se yon pwoblèm ke nou menm Ayisyen nou pa ka fè diferans lan. Yon moun tankou Roberto Martino, ki sou tèren an, oubyen ki sou zye piblik lan, sa fè tèlman lontan, li sipoze ta konnen ke gon seri de bagay ou pa sipoze di. Sitou nou an 2021, kote ke moun nan gen dwa pou l gen, sa di preferans seksyèl li. Èske paske yon moun se yon masisi, otomatikman se yon move moun? Èske paske yon moun se madivinèz, otomatikman se yon move moun? Moun nan gen chwa l, se kò l, li fè sa l vle avèk kò l. Ou menm ou gen dwa deside di, mwen menm mwen p ap masisi, oubyen mwen menm mwen p ap madivinèz. Men ou pa ka jije moun nan, ou pa ka kritike moun nan, e kòmkwa dirèj, otomatikman moun nan se yon masisi oubyen l se yon madivinèz, li pa gen dwa a yon jijman, li pa gen dwa a opinyon l, li pa gen dwa a anyen. Bagay sa li lè li tan, nou an 2022. Li lè li tan pou nou modènize nou. Li lè li tan pou nou rantre lan mond modèn nan. M pa di kòmsi pou asepte oubyen pou otomatikman pou vin madivinèz oubyen masisi. Men se ke si moun nan fè chwa pa l la, si w vle byen ak moun nan, ou byen avè l. Si w pa vle byen avè l, ou pa byen avè l. Men w pa sipoze itilize sa kòm yon jouman. Se dwa w ke ou menm ou pa sa. Se dwa w tou gen dwa di w pa renmen sa. Men w pa ka itilize l kòm yon jouman pou moun nan. Sa se dwa moun nan, se kò moun nan, moun nan deside sa l vle ak kò l. Men an menm tan tou, fòk moun ki lan mizik yo fè trè atansyon a fason y ap konpòte yo. Paske ou tande moun nan dèfwa, li rantre dan dè dosye ki n'a rien à voir avec la musique. Ou tande yo di yon seri de bagay, dèfwa w di, ok, ki kote moun nan vle ale? Èske l vle vin politik? politisyen oubyen èske li vle rete lan mizik oubyen èske l ap melanje les deux. Paske pa gon pwoblèm non si w vle melanje les deux, men fò ou klè nan sa. Se pa ke ou itilize youn lè sa bon pou ou epi ou renye l lè sa pa bon pou ou. Fòk ou toujou rete otantik avèk tèt ou. Lòt bagay, lè nou se atis tou, nou konnen ke nou gen moun, nou gen jèn k ap swiv nou. Yo pa di nou pou vin de modèl, se pa nou k ap fè edikasyon moun nan. Men an menm tan tou, ou gon minimòm de responsabilite anvè de sosyete an. Lè w tande atis pral jwe pou gang, wi m konprann gen pwoblèm, fòk nou fonksyone, fòk nou fè lajan. Men si w konnen yon moun se kidnapè, se menm moun k ap swiv ou yo, y ap pije al jwe pou yo kòmkwadire ou sipòte moun sa. Se pa ke ou dakò ak sa moun nan fè a, men kòmkwadire ou vin valorize moun nan, ou vin bay moun nan yon platfòm ke l pa t gen avan. Sa vle di ke nou gen yon devwa moral anvè sosyete an. Se vre ke se pa djòb nou pou nou edike jèn yo, men an menm tan tou, devwa moral ke nou genyen anvè sosyete a sipoze di nou gon seri de konpòteman nou pa sipoze genyen. Epi lòt bagay yo sipoze konnen, di moman ke ou pran lajan nan men yon gwoup pou reprezante gwoup lan, pou pi devan pou gwoup sa pa rele, pou moun sa pa rele w yon ti visye, yon ti vòlè, m pa di se le ka pou Carel non, men pou kèlkeswa moun ki lan mizik lan oubyen HMI lan jan nou rele l lan, pou fè deklarasyon piblik pou di konsa ke ok, sa se ke w deside reprezante oubyen fè piblisite oubyen fè pwomosyon pou yon gwoup. Men, pretann ke yo pa peye w se yon bagay w ap fè de fason natirèl, li vin kreye yon konfizyon. Si nou deklare sa alavans, pi devan moun sa a, si gon bagay ki pase, li pa ka vin di w konsa ke se ti visye w ye, se paske li pa t ba w kòb. Paske ou travay, se biznis ou, se sa w fè pou viv. Li, ou travay, li peye w. Se pa figi l w ap achte. So, fòk nou m te ka di, fòk nou ouvè avèk moun k ap swiv nou yo, pou nou ba yo laverite, pou pi devan, pou menm moun sa ke w te fè yon djòb pou li an, pou moun sa kounye a pa itilize l kòm yon zam kont ou. Paske m tande Carel tou, m tande entèvyou ke l fè avèk Evens, kote ke li di, a oken moman li pa di albòm T-Vice lan pa bon. Men, menm si tou l ta gen opinyon l, men se dwa l pou l gen yon opinyon. Kounye a se a T-Vice kounye a ki konn kòman pou l reyaji, paske di moman ke w mete yon bagay piblik, atann ou gen de moun ki p ap apresye l menm jan. Mwen menm, mwen pa konn mizik. M pa ka di ke albòm T-Vice bon, albòm T-Vice pa bon. I won't dare say that. Paske m pa konn anyen lan mizik. Men pa kont, m gen dwa di m pa renmen l. Se dwa m. M gen dwa di m pa renmen l. Alò, T-Vice, m panse ke yo gen sifizaman deksperyans sou mache an pou yo konnen jan de bagay sa ap rive. Mwen menm lan tèt mwen, m panse se buzz y ap fè pou rale moun al tande albòm yo an, pou yo rale moun al achte albòm yo an. Mwen m plis panse se yon pure marketing, paske tout marketing bon, ke se yon marketing pou detwi yon moun, oubyen ke se yon marketing pou ki bon oubyen l pa bon, tout marketing bon. So, m gen enpresyon se yon kesyon de marketing, si yo jwenn opòtinite sa, kwake Carel di ke T-Vice de yon segonn oubyen kèlke minit aprè oubyen menm yon jounen aprè, te gentan konnen ke sa ki di an pa gen okenn fon ladan l, men l kontinye l kanmenm, se ke daprè mwen, se yon kesyon de marketing. Fòk yo fè buzz, pou albòm nan, pou moun ka al tande albòm nan. Fò yo fè buzz pou albòm nan, pou moun ap chèche konnen sa k genyen. Epi otomatikman, y ap vin gen plis ekout, e otomatikman, y ap gen plis moun k ap swiv yo, otomatikman, yo atire atansyon. Paske mwen menm, sa se sa m mete nan tèt mwen, se yon buzz li ye, men malerezman, yo itilize Carel Pèd pou yo fè sa yo fè a. Epi tou, fòk nou pa bliye, se pa premye moun ke mesye T-Vice yo gen pwoblèm avèk yo. Yo toujou ap rele moun ti visye kon yon moun pa dakò oubyen kon yon moun pa aji menm jan avèk yo. Paske m raple m te tande yon rimè kote ke yo te voye yon ti machin telegide bay moun nan paske yo di moun sa a te mande yon machin. De mèm tou, yo te gen pwoblèm avèk Guy Wewe, yo te di yo te peye Guy Wewe pou yon travay, travay la te mal fèt. Sa vle di ke mesye sa yo toujou ap met akizasyon sou do moun, ok? M pa di ke yo pa gen prèv ou pa, men m pa wè ke yo vin avèk yon prèv konsènan Carel. Men se pa pou la premyè fwa ke yo, kon yo gon pwoblèm avèk yon moun oubyen ke yo pa dakò avèk moun nan ankò, yo vini avèk de bagay derogatwa pou yo diminye moun nan. Men nou menm tou ti mesye, fòk nou fè atansyon. Fòk nou pa bese figi nou al pran lajan nan men nenpòt ki moun san ke nou pa gon kontra siyen. Paske si w gon kontra siyen avèk moun nan, si jodi a l vin kanpe l di w konsa l te ba w yon lajan pou w te fè yon djòb, ou t ap vini ou t ap di konsa ke men m gon kontra siyen avèk li kote ke li asepte pou l peye m tèl kòb pou m fè tèl djòb pou li, sa se biznis mwen, se sa m fè pou m viv, men li se yon kontra siyen, se pa pou figi m li t ap achte, se pa figi l mwen t ap achte ki fè m te fè l, ni se pa yon bagay anba tab, se yon biznis ke m genyen, se sa m fè pou m viv, li peye m, mwen fè yon djòb pou li. So fòk nou menm, nou klè, fòk nou fè bagay yo de fason pwofesyonèl pou n pa kite vagabon vin ranse avèk nou. Nou gen erè pa nou paske dèfwa on dirè ke nou ap kraze vre yon seri de ti gwoup ki pa gen mwayen pou yo fè pwomosyon. Bon, m pa ka di nou ap kraze non. Nou peye pou nou fè yon travay pou yon seri de gwoup, epi lòt ti malere ki pa gen mwayen yo vrèman vre, se si ke nou pa pwomote yo menm jan. E m konprann se yon kesyon de biznis. Men pa bliye, ti mesye sa yo, gen rimè k ap kouri sou do yo lontan. Èske l vrè, èske l pa vrè? Mwen pa konnen, kwake m tande ke yo di m, li te di, se pa vre ke l pa t janm di sa. Men m raple m, lè m te Ayiti, te gen yon rimè t ap kouri ke ti mesye sa yo te konn di ke gen yon mouch nan lèt la, dan le sans ke yo se moun po klè e ke Martelly pa t yon moun po klè, eksetera. So, se ki siyifi gen yon ti kesyon de koulè tou. Fòk nou pa inyore l. Fòk nou pa inyore, gen dwa gen yon kesyon de koulè. Pa bliye Carel Pèd se yon black. Yon ti nwa menm jan avèk nou. Guy Wewe, yon lòt ti black menm jan avèk nou. E ni lòt jenòm nan. So fòk nou fè trè atansyon pou lè nou ap pran, sa di, n ap sipòte, pou nou pa sipòte yon bagay ki vin, m te ka di sipòte yon seri de konpòteman, m pa vle di rasis, paske li son nwa tou, men yon seri de konpòteman ki defavorize yon gwoup konparativman a yon lòt gwoup. E kesyon de po an Ayiti, nou konnen l egziste, nou pa ka inyore l. Yon fwa, Roberto Martino, li gen eksperyans, li konn mache a, li te sipoze, si te gon rimè vre, oubyen si pawòl la te di vre, li te sipoze ale lan fon, oubyen a la sous pou l konnen èske se yon reyalite, avan ke l te fè kòmantè e ki menm gen karaktè omofobik. Ti mesye, lè m di ti mesye a, se pa di minimize, m ap minimize non. Ou konnen se Ayisyen nou ye, nou toujou ap mete yon ti. Ok, mesye nan, mesye dam nan HMI yo, fòk nou fè trè atansyon tou nou menm kòman nou ap aji. Pou nou pa kite moun vin ranse avèk nou. Fòk nou gen etik pwofesyonèl lakay nou. Fòk nou fonksyone an pwofesyonèl pou n pa kite moun, apre kèlke mwa, kèlke zane, vin desann nou. Fòk nou travay de fason plis pwofesyonèl. Sa nou kapab admèt li, gon mank de pwofesyonalis lakay nou. Carel Pedre, men on dirè gen anpil moun wi ki gen pwoblèm avèk ou. Se pa 2 ou 3 atis non, jèn atis oubyen ansyen atis k ap plenyen de ou non. Sa vle di ke fòk ou remèt ou an kesyon wi. Si ou gade ou wè tout moun sa yo ap di menm bagay la de ou, se pou remèt ou an kesyon dan le sans ke petèt jan w analize bagay yo, oubyen petèt jan w fè bagay yo, li merite yon ti revizyon. Paske li pa nòmal pou tout moun ap jije w, pou tout moun ap kritike w pou menm bagay la. Tout moun ap di menm bagay la de ou dan le sans ke ou toujou ap detwi jèn atis, oubyen ou toujou ap detwi moun ke w pa dakò avèk yo, oubyen ou toujou ap detwi moun ki pa ba w dezavantaj. Sa se pa mwen ki di l non. Alò, moun ki lan mizik, anpil nan yo kritike w. Yo di w ke ou toujou ap detwi moun. Alò, si tout moun ap repete w yon menm bagay, se ke gon bagay ki pa mache. Fòk ou gen kapasite sa. Malerezman, nou menm Ayisyen, anpil nan nou, nou pa admèt lè nou fon, gon feblès lakay nou. On dirè ke ego nou tèlman wo, nou pa kapab di tèt nou, ok, anpil moun ap di m menm bagay la. Se ke mwen gon bagay ke m pa fè jan pou m ta dwe fè l. Ban m eseye revize erè m yo pou m pa repete yo menm jan. Se pa yon siy de feblès. Mwen di sa deja nan yon lòt videyo ke m te fè il y a 2 semaines. Se pa yon siy de feblès si ou revize yon erè ke w te komèt. Si ou revize yon bagay ke w te di oubyen yon bagay ke w te fè pou di, a, sa m te di an oubyen sa m te fè an, m pa t sipoze di l, m pa t sipoze fè l. Se yon siy de fòs. Se yon siy de sitwayen fò ki gen angajman, ki gen respè tèt li, ki gen etik, kapab admèt ke wi, mwen te fè yon erè. Paske pa gen pèsonn moun ki pafè. Ou kapab fè erè. De mèm tou Roberto Martino fè erè. Men ou menm, tèlman gen moun k ap kritike w, dèfwa m di, èske ou pran lapenn analize fason ke w jere relasyon w yo avèk lòt moun? Èske w pa kite emosyon oubyen lòt bagay trennen w? Poze tèt ou kesyon sa. Paske videyo sa k ap pase pandan m ap pale a la, se moun k ap kritike w fason ke w detwi avni yon seri de moun. Fè yon ti reflechi. M konnen ke nou nan HMI la, nou vrèman popilè, moun swiv nou. Men an menm tan, èske li pa t ap mye w bay tout moun menm chans lan? Ke lè m ap tande lòt Roberto Martino an k ap pale, lòt frè Roberto Martino an k ap pale, m pa konn si se vre, m pa wè tweet lan. Men li di konsa ke ou di K9 voye w under the bus, par le fait que lè K9 t ap felisite album nan, ou menm ou di, ah non, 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 epi se pa vre, e pa pi bon album, et cetera, et cetera, jiskaske ou genlè pa t menm kontan pou ou di ke K9 voye w under the bus, dans le sens que K9 voye w, e sètadi fè chen, kòmsi fè lòt moun ap kritike w pou la senp e bòn rezon ke li pa t dakò avèk vizyon pa w la. So, fò w fè atansyon, fò w fè atansyon, ou konprann sa m vle di w lan? Wi, ou gen opinyon, se byen ke w defann opinyon, men remèt an kesyon dèfwa. Sa pa di pou otan si yon bagay pa bon, ou oblije di l bon, non. Fòk mesye yo admèt ke ou gen pwòp opinyon pa w. Si daprè analiz ou, ou di ke bon, ou pa renmen tèl bagay, yo pa ka kritike w pou sa, men an menm tan tou fò w pa foure l nan gòje tout moun, pou w fòse tout moun pa renmen sa w pa renmen an. Ou gen dwa pa renmen yon bagay, sa se dwa w. De menm tou lòt moun gen dwa renmen l, ou sipoze respekte pa lòt moun nan. Paske nou gen pwoblèm sa an Ayiti, si nou pa renmen yon moun, fòk tout moun ki lan alantou, tout zanmi w pa renmen menm moun nan tou. Men chak moun se yon endividi a pa antyè. Sa vle di ke ou gen dwa pa renmen yon bagay, yon lòt moun renmen l. Ou sipoze asepte sa, respekte sa. An menm tan tou, mwen gen yon pwoblèm avèk mesye T-Vice yo, lè yo di ke Carel pa anyen. Men si yon moun pa anyen, poukisa ou enkyete w de kisa sa moun sa di? Paske si mwen menm mwen di yon mizik pa bon, m si pa gon moun k ap okipe m pou la senp e bòn rezon ke m pa anyen. Alòske nou bay Carel, sètadi pote yon responsablite depi 4 mwa, nou di ke l ap sabote albòm nou, e an menm tan tou nou di li pa anyen. Se ki siyifi fòk nou, sètadi rete lan yon lojik ki klè. Se swa ke nou di ke bon, tout moun, ou konnen ke moun tande ou, gen moun k ap swiv ou, e ke kòmantè ou yo afekte biznis nou. La l ap plis fè sans. Men w pa ka an menm tan di moun nan pa anyen, epi an menm tan di w l ap sabote w, paske yon moun ki pa anyen pa ka sabote w. Èske m kwè nou konprann sa m vle di a? Si yon moun pa anyen, li pa ka sabote w. Yo pa janm tire wòch sou yon pye bwa ki pa gen fwi. Alò, ann eseye chita an granmoun, tan nou ap fè zizani, tan pou n ap fè ti chirepit, tan pou n ap rantre lan pèsonalite moun nan, ann nou rete chita an granmoun diskite de yon pwoblèm. Nou pa bezwen vin la avèk afè masisi, bagay sa yo. Ti bagay sa yo, se ti bagay tè a tè, lòske yon moun pa gen agiman. Yon moun masisi pa yon agiman an 2022. Period. Roberto te konnen, daprè sa Carel di, ke pa t gon rezon pou l te fache apa le fè ke sa l di li fè a, l pa fè l vre. De mèm tou, menm si l te fèt, Roberto te ka jere l mye. Alò, ann sispann avèk zizani sa yo. Ann vin pi pwofesyonèl, dè de kote. Ni atis lan, ou te sipoze konnen depi w se atis, w ap jwenn moun ki renmen w, w ap jwenn moun ki pa renmen w, w ap jwenn moun ki kritike mizik ou, w ap jwenn moun ki renmen mizik ou. Ou sipoze prè pou jan de bagay sa yo. Ou pa sipoze janm desann ou pou al itilize mo masisi an pou desann Carel Pèdre. Li pa nòmal, li pa bon. E fòk gen moun ki kanpe pou nou di nou, non, Nou lan 2022, nou pa ka ap itilize jan de pwopo sa yo pou nou minimize yon moun. Li lè li tan pou jan de bagay sa yo fini.